E yonn nan moun ki kritike pouvwa sa plis, li rele Tonton Bicha. Ke w kwè l, ke w pa kwè l. Piblikman? Oubyen nan chanm? Yes. Non, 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 non. Kino la kòm prèv, Tidjo la kòm prèv, e Izolan la kòm prèv, tout nèg ki sou fowòm nan, okontrè nèg yo di, Bicha w pale twòp menn. Si yo screenshot ou, yo voye deyò. I don't care, sa pou di a pou m di l. Alò, w panse ke m ap kontan ke on lopital tankou lopital Gonayiv la, li pa genyen gan pou doktè? Èske w konnen ke yon nèg ki koutye touche plis kòb pase yon doktè ki ap travay lopital jeneral? Ou te konn sa? Leta gen pwoblèm pa l. M pa ka pa pale de sa. Atravè nòt la, w ap wè yon seri de bagay pike. Se mwen k lage l menm. M konnen gen nèg nan gouvènman ki pral fache. Èske w konnen ke sa pa fè m plezi lè ke yo boule yon lise nan Wanament? E se pitit pèp la ki nan lise a. Èske w konnen ke sa deranje m lè yon nèg pran matyè fekal pou pran pou al voye nan yon parleman, whatever moun ki fè l la ke sa p ap janm fè m plezi? Paske yo di gon prezidan ki te di nou se yon peyi poupou, alò n ap bay rezon ou non? Kèlkeswa pozisyon an ke n ap pran, w ap wè tout moun pran kout frèt pa yo a. Ke w te Leta ki an fayit, ke w te sektè prive k ap akapare pou yo fè moun soufri, whatever moun nan, tout moun ap pran kout frèt yo a. E gen moun ki pral di, oh, atis yo trèt, or not, whatever, kèlkeswa sa yo di an, wi n ap frape. E nòt la pike, nòt la tèlman pike gen nèg k ap mande pou yo retire de bagay. Bon, mwen menm Tonton Bicha m di non, kite l konsa avèk tout piman ke l ladan l lan. Ok? Tonton Bicha. Yes, sir. Tonton Bicha, pandan ou di ou se moun ki plis kritike pouvwa, men gen anpil moun ki di ou se youn nan lòbiyis pouvwa, e tout aksyon y ap fè, ou tankou yon pòtvwa pou yo, pou Jòj, kritik yo pa piblik. Li ka fè l antre atis. Kritik yo pa piblik, Bicha ka fè l antre atis. Non, m pa bezwen kritik mwen piblik. Nèg ou wè k ap fè tono vid la, se li k p ap regle anyen serye. Dayè, King Kino konn ap di piti, met on bemòl, paske ou frape twò twò di. M ka ba w de pèsonalite ki sot pale avè m la, e jiska mentnan, m poko rakwoche, m gen youn nan zòrèy goch mwen, youn nan zòrèy dwat mwen. Youn se opozisyon, youn se kan Leta a. M pa ka di w si Kino vle l ka fè foto l ka voye pou ou la. M poko rakwoche avè yo e y ap tande sa m ap di la. Atis, mwen se nèg ki toujou nan mitan an, paske m pa ka kont pèsonn. Epi m pa yon lòbiyis, pa fè erè sa. M pa yon lòbiyis e m p ap janm yon lòbiyis. Men se yon konsiltan an kominikasyon non sèlman pou Leta e pou 14 konpayi prive. Se li k Tonton Bicha, ki pa gen klas, ki pa ni anwo ni anba, ki toujou nan mitan, ki ka mache kèlkeswa kote l ke l vle a. Sa l ap di w la pou l di l nan figi w. Tankou King Kino ki sot ap kalme m paske m sot ap frape avèk yon nèg la ki di m non Bicha, met on bemòl. Je suis comme ça, m pa yon nèg k ap pral pale, fè bwi. M pa fè bwi, men sa pou m di a, m di l. Èske w konnen konbyen, èske w konnen konbyen chòk ke mwen epanye la a? Mwen epanye l. E se pa kounye a m ap fè l non, m ap fè l lontan. Mande prezidan Preval, mande prezidan Martelly, mande prezidan Jovenel. Sa m ap di w la fò m di w li. E lè m ap di w li, w ap gade m, w ap wè zye m wouj. Mande Tidjo, se yo k toujou ap kalme m. Mande Richie Juste. Se konsa m ye mwen menm. M pa pè moun. M pou ou, m kont ou. W ap fè yon bagay ki dwat, mwen pou ou. Ou fè yon bagay ki pa dwat, m kont ou. Gade videyo m lage, gade videyo m lage pou Gonayiv ki pa gen yon kan. Tonton Bicha, jodi a se yon lòt Bicha w ap prezante gran piblik la la. Ah non, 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 attends, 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 attends. Il n'existe qu'une seule vérité, la vérité. M pa konn sa ki rele les vérités. Je me connais, je suis celui qui je suis. Se pa sa yon moun ka panse de mwen. Fò w toujou konsekan avèk ou menm. Yo ka di sa yo vle de Senton, whatever. Yo ka di sa yo vle de Rony Colin, whatever. Men li rete konsekan avèk li, li pran pozisyon l. Mwen pou ou lè w ap fè yon travay ki pozitif. Mwen kont ou lè w ap fè yon travay ki kont pèp la. Èske Jovenel ap fè yon travay ki pozitif, Bicha? Ou pral wè sa m ap di a e ou pral konprann li. Malerezman, nèg yo di fò nòt la pa fete. Non men Bicha pa ka annik pale. Voye choz ou t ap fè, Senton. Lè fini ankò, bon tande. Bicha, èske pou ou menm Jovenel ap fè yon travay ki pozitif? Oh, gad yon kesyon l poze m. Non. Rès nèg ki la ki konnen pase yo di m pa reponn. Yo konnen m pa Bicha, reponn, se pa m pa pè a. Non, se tou monchè. Bicha, peyi ap tande w. Ou di ou pou yon moun lè l ap fè bagay ki pozitif. Ou kont li lè l ap fè bagay ki negatif. Èske Jovenel Moïse ap fè bagay ki pozitif? Atan, atan, atan. Lè yon moun ap fè yon travay ki pozitif, mwen pou. Lè yon moun ap fè yon travay ki negatif, mwen kont li. Wi, jisteman. Kounye a la, si m mande w ki de bagay pozitif ke prezidan an fè, èske w ka di l? Oubyen sa pa egziste? Ok, Bicha, Bicha, Kesyon poze a senp, Bicha pa reponn. Mentnan, Bicha, pou nou. Mwen menm m pral ba w de bagay ki negatif ke l fè. Ban m de sa k pozitif yo, mwen menm m ap ba w de sa k negatif yo. Ok, Bicha, an nou mete. Non, Tonton, fè m plezi reponn, paske mwen menm, mwen anvi di de sa ki negatif ke l fè. Non, Bicha, se li k ap fè entèvyou a, Bicha. Nou pa la pou reponn kesyon, Bicha. Ann ale, ban mwen eseye pou nou eseye. Non. Mesye, mesye, poko gon konklizyon k fèt? Non, n fini, wi. Sa k pase la? Ok, meton, ban m ba w primè la. Wi, wi, Bicha. Ban nou primè a pou n ka fini. E ke moun ki nan gouvènman pral fache, ke moun ki nan swa oligachi oubyen ki nan opozisyon pral fache. Sètadi, sektè prive, whatever sa yo ye a. Lesansyèl, se ke s on nòt, atis yo pral di, men ki sa ke yo panse paske y ap soufri lontan. Èske w pa remake a chak fwa y ap pale de sektè, yo di w sektè prive, yo di w nonce apostolique, yo di w sesi, yo di w sela. Lè y ap fè konsèy elektoral, ou janm tande yo di atis yo? Ok. Sèten pa gen sektè prive, gon bann machann Ayiti gen machann ki fè plis kòb ki lòt. Wi, ba nou primè a, Bicha. Bicha, e primè, Ça n'existe pas, sektè prive an Ayiti. Primè la, fò ke sistèm nan chanbarde totalman. Ok. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Bicha. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Kino. Wi. Kino, Kino. Ou konn sa, ou konn ki sa ki yon sistèm? Oligachi an ladan l, tout moun ki konsène k ap fè sa k pa bon ladan l, chanbardman total. Kino, tonton Bicha, m pa konn si w ka pase m Kino pou nou. Mande si pwopoze yon delè pou sa, pou sistèm nan chanbade. M pa konn si w ka pase m Kino pou, Kino, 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 m t ap swiv ou talè a, ou t ap pran prekosyon pou eksplike ke genyen pouvwa ki abitye tonbe, ou pran lekzanp de Jean Claude, lekzanp de Jean Bertrand Aristide, e apre pouvwa yo, ou di gen kouri, gen sesi. M ta renmen pou moun k ap tande Kino aswè a, di ki pozisyon King Kino te genyen nan an ane 2004. E w ap pale an 2004, prezidan Aristide, e sa w vle di? Wi, 2004, Kino, monchè. Ok, non, men zanmi m, se w jounalis wi, fò m poze, m pa yon nèg ki emosyonèl. E mwen kont tout koudeta nèt, ban m di w sa. Mwen te kont koudeta Aristide la. E m panse ke Aristide a été kidnappé. yon pakèt voryen, yon pakèt nèg ki vle kraze yon rèv. E se la m kanpe. E m kont tout koudeta. Men, pandan m kont tout koudeta, men mesye, si popilasyon mande yon bagay, si peyi a mande yon bagay, fò m al fè yon evalyasyon de konbyen moun ki te vote w, konbyen moun ki pa t vote w, e konbyen moun ki mande pou ale. E k apati de se moman, m pral chita avèk ekip mwen, m pral di mesye, men matematik la. 400 mil te vote w, 1 milyon moun di w pou ale, sa fè majorite. E si w ta deside pou ale, kisa k ap fèt aprè? Paske monchè mwen m pa nan emosyon, ni m pa vle moun vin pran nou daso. Mwen, dan la mezi ou prezidan Jovenel ta prale, kisa k ap fèt, kijan l ap fèt? Paske mwen m pa vle, mwen m pa vle fè 5 an ankò nan, 5 an ankò nan menm sitiyasyon an. Dakò. Kino, Bicha tou pou w la? Non. Non, non, Ok, Bicha, pou n fini, pou n fini, Bicha, e ou k sot di sa, ou sot ba nou primè lan la. M ap poze yon kesyon sou primè lan, apre sa pou n fini, pou n refèmen entèvyou a. E, ki delè, èske atis yo ba yon delè pou chanbade sistèm nan, e sa k primè lan, e si yo ba yon delè, kòman n konte angaje n pou n ede chanbade sistèm nan? Dabò, ban m fè yon ti rapèl pou ou, m ba l ki sa ki sistèm nan, anvan m reponn ou kesyon an. Sistèm nan, se tout sa. Non, w ap raple popilasyon ki sa k sistèm nan. Vwala, paske si w di popilasyon ki sa k sistèm nan, l pa konnen. Si w di l kiyès ki reskonsab malè li, li ka di w 2 ou 3 moun, li pa ka ba w tout. Sistèm nan, se tout sa ki negatif, tout sa ki koz ke li pa ka viv byen. Oke? Nèg ki pa vle peye taks. Pa egzanp, yon minis ki pral minis, epi lè sa l deside pou l peye 5 an, yon sèl kou, ki pa t janm konn peye, epi lachanm pa ka di l anyen. Li fè pati di sistèm. E sistèm nan, nan movè sans li. Oke? Sètadi, il faut que le système soit chambardé totalman. Tout moun ki kontribye a li menm ki koz moun ap mal viv pou sistèm nan tonbe. Sa ke yo konn rele taboula rasa. Ok, kòman n ap angaje? Kòman n ap angaje? Nan nòt la, n ap di tout bagay. Kòman n ap angaje? Sa k fè m pa ka li nòt la pou ou, se paske atis yo, yo mete nou an gad, yo di kèlkeswa interview ki ap bay la, tanpri pa li nòt la. Mèsi, mèsi Bicha. Mèsi Bicha, mèsi Kino. Mèsi, se te plezi. Radio Zenith, King Kino, dènye pwen m ap di. E Radio Zenith a tout zanmi m yo, Senton, e PDG a, Rony Colin, e tout rès patnè m yo, priye Bondye m pa janm chèf Ayiti. Paske penitansye ap miltikolò. Se sa sèlman m te vle di. Mèsi anpil, mèsi anpil Kino, mèsi anpil Bicha. Nou pran ak, nou pran nòt Kino. Donk, mo a, primè a, se, y ap chanje sistèm nan, yo pou chanje sistèm, yo pou taboula raza. Donk, jan li, donk, tout taboula raza, se pase par la démission du président e tout lòt sistèm, e tout lòt estrikti yo. Donk, se pou sa, yo menm yo la. Nou gen pozisyon pa nou, nou gen analiz nou pral fè sou sa. Mwen menm, m gen opinyon m pral bay sou sa. M pa konn si nou tout ap bay opinyon nou aprè, men ann pran Kato dabò. Kato. Ebyen, m salye nou, m salye Zenith, m voye yon kout chapo pou atis yo. E avan m pale, m ap, m gon ti, m gon ti, m gon ti istwa m pral rakonte. Bon, pa yon istwa non, m gon pwen m ap fè. Lè zansèt nou yo t ap goumen, lè yo te bat lame, ki te yonn nan pi gwo lame nan epòk la, se pa gwo zam yo te gen. Enben, se ti dlo santi sa w wè pèp la t antrave l nan palman an. Se ti teknik sa yo, se ti zouti kreyòl sa yo. Sa, sa mesye yo ap rele matyè fekal la. M te vle fè pwen sa pou yo. Paske souvan, lè pèp la konpoze ti afè l, li mete la, yo toujou gen tandans a pran l pou yo sal li. Kòm atis, nou gen vwa, vwa nou rive lwen, nou pa k ap repete sa PHTK ap repete. Pozisyon sa yo, depi avan nou pati pwojè a, fòk nou demake nou de diskou PHTK. Kòmkwa, moun ki te ale nan palman an, ki te lage ti dlo ki rele ti santi, ki sòti nan peyi mwen menm avèk Bicha, ke nou konnen trè byen, jodi a yo vle fè l pase pou matyè fekal. Sa se diskou PHTK. Ok, m te vle pran pozisyon sa. M ap di atis yo, se ke yo rejwenn popilasyon an ki mande chanbade sistèm nan. Rejwenn popilasyon an ki mande chanbade sistèm nan, se pa nan divèsyon, men li pral parèt nan konpòteman. Aksyon. Mwen konnen atis yo, se moun yo ki pase anpil mizè, se moun yo ki gen anpil difikilte, dayè se atis ke m ye. Jodi a, si yo ka rive, menm pou yo chita ansanm, pou yo panse a mete yon nòt deyò, m ba w garanti, se yon gwo sakrifis yo fè. Men yonn nan bagay ke m ka di pèp la jodi a, kenbe lin batay nou an. Kèlkeswa moun ki vle rejwenn nou, n ap bat bravo pou li. Atis yo vle rejwenn nou, n ap di bravo, atis yo rejwenn nou. Men si yo pa rejwenn nou tou, se pa grav. N ap kontinye batay la menm jan. Jodi a, pa gen moun ki pral vin fè nou leson. Paske lè bagay yo rive nan gòj nou, ou imajine w tout bagay ki di la, men gen pawòl, gen de pawòl ki pa di. Kòman w santi w lè w ap gade yon jenn gason ki sòti jis sou gran ri, ki vin pran yon ti sak diri depi Petyonvil sou tèt li pou jis li retounen lakay li? Èske nou pa panse tou moun sa yo, yo merite minimòm nan? Jodi a nou menm kòm atis, mwen menm petèt m gen dwa pa nan inisyativ la e m panse li bon tou pou m pwoteje demach atis yo. Men nou menm kòm atis fòk nou gade sosyete a pou nou wè gen twòp ipokrizi ladan. Tout moun pale de sa ki kraze, men yo pa janm pale de lavi moun ki pèdi yo. Yo pa janm pale de ti bebe koridò Basya paske l se pitit pòv ki pran bal nan pye. Yo pa janm pale de moun jodi a ki nan prizon paske y ap revandike dwa yo. Mwen menm, nan batay pèp la, pa dwe gen trèv, pa dwe gen divèsyon. Se sa k fè m rele la pou m fikse pozisyon m, pou pèp la konnen direksyon nou prale an, pa kite moun ap vin pale fò ladan. Nou konnen deja, jodi a se pèp la ki nan lari, ke l te mwen menm, ke l te atis yo, ke l te nenpòt ki moun ki vle vin ba yo kout men, w ap rantre nan revandikasyon pa yo a, ou pa gen pou vin fè yo lòd. Paske lè bagay la di pou yo, se pou yo l di, se yo k pa ka dòmi, se yo k pa jwenn lopital, se yo k pa jwenn sante. Twa ka nan nou, nou konn vwayaje, e lè nou gon tèt fè mal, yonn nan premye bagay nou fè, plonje nan èpòt la, kouri pran avyon ale. Jodi a yo nan lari a, yo mande pou atis yo vin nan revandikasyon yo. Yo mande pou moun ki konsyan anndan sosyete a vin nan revandikasyon yo. Se la pèp la ap tann nou. Pa gen wout pa bwa, pa gen wout kwochi, pa gen divèsyon. Pa, pozisyon yo dwe klè nan moman. Se de kan. Se kan Non men, Kato, senatè, senatè, senatè. Wi, alo. E si n tande, si n ap konsidere dènyè deklarasyon Bicha, sa li di ki se primè a, li di n klè ke yo menm yo pou chanbade sistèm nan, e li di se taboula raza. Donk m panse se sa ki enfòmasyon an. Bicha di yo pou yo menm, yo pral, atann, yo pral bay tout sektè frap pa yo, responsablite pa yo, yo pou chanje sistèm nan, donk yo pou taboula raza. Donk m panse li ase klè. Ok, e avan w reponn, Kato, avan w reponn, Kato, avan w reponn, swiv mwen. Gon moun k ap pale avèk, k ap ekri avèk Izolan, li di Izolan, bro, sa k pase? Ki pozisyon atis yo pran nan reyinyon ki sot fèt kay Kino a la? Ou menm mwen konn pozisyon w deja. Izolan reponn, n ap mande lapè. Sa vle di, taboula raza nan lapè? Kraze sistèm nan nan lapè? Mesye. Sa l fè? Sa l di la? Non, m ap pale a peyi a. Se pa avè w m ap pale. Mwen di èske chanbademan nan lapè? Mwen konnen, mwen.